Pèp ayisyen ki nan 4 kwen di mond, kòman nou ye? Donk anfen, ouragan an nou wè li fin pase la wi, ouragan pase sou fyèl Ayiti wi. Anpil kadav, anpil kay ale, dlo bwote, anpil dezas. E yo te anonse nou sa. E nou te panse ke te ka gen plis malè paske te di Jeremi avèk Okay te ka pa egziste. Men Bondye pi fò wi, sa pa vle di ke nou pa frape non, nou frape men sa te ka pi mal. Paske m ap gade la kay vwazen an Kiba, ay katastwòf yo anpil, sa ki rive Kiba yo anpil. E nou wè ke yo fè yon retrè sou zafè eleksyon yo, nou estime ke se yon desizyon saj li ye. Paske moman rive kounye a la politisyen, malgre m te envite yo, m konnen yo pa ta prale wi. Kisa ti vwa m ye pou nèg sa yo ta tande m? E menm si se te yon gwo vwa, nèg sa yo, yo p ap janm ale, yo p ap vini yo, paske yo tout se ti pati pa m nan y ap regle, yo pa wè enterè Ayiti. E nou mande kounye a la nèg sa yo, e ann atandan zafè, m te di yo fè yon ti retrè sou kanpay lan, kounye a pa sèlman kanpay lan la kounye a la, se eleksyon yo ti jan met de kote paske pèp la nan difikilte, pèp la li nan dlo, li pa gen kote pou l rete. Donk kounye a n ap eseye konprann lè dosye anviwònmantal yo nou pa teni kont de yo menm, nou still toujou yon repiblik de ponpye, lè bagay yo pase kounye a, nou te di a pa de nèg ki pral fè kòb la kounye a la, kounye a afè bagay sa ou tande a la, la kounye a la, gen dlo moun ki pa gen kay, nèg ki byen pase nan pati politik, nèg ki plase nan òganizasyon, ay ONG pral fè kòb, pandansetan moun ki pèdi kay yo a, yo pa gen anyen y ap jwenn ladann, donk Ayiti se repiblik sa li ye, donk se repiblik dè koken e dè vòlè, ou konprann? Donk se konsa, se konsa, men pèp la la pandan li pa gen dlo, li pa gen manje, li pèdi kay li. Ou pral sezi pou yon pakèt bann gang, ou konprann sa m di w lan, ki byen pozisyone, ki gen marenn, ki gen parenn, ki pral pran pòz la, mande pasi pala, al kot Washington. E Washington menm si w wè pèp ayisyen rive lakay li, l ap choute bounda l, depi w wè se siklòn li oblije, kòmsi li fè sanblan, li pral alimante, ou konprann sa m di w lan, e ti vagabon ONG l gen sou la yo la kounye a la, epi pou devye èd yo, lajan lò yo te pran nan bòdmè nou yo, pil lò yo te pran nan bank nasyonal la, lè kòb sa yo fè pitit lakay yo, yon fason pou yo montre y ap ede nou, yo pran menm kòb yo vòlè lakay nou, yo vòlè ba nou, epi w tande kòmsi se yo k ap ede fè sanblan, epoutan manti, richès nou nan men yo. Richès nou nan men yo, yo fè pak pou yo antere nou konsa. Epi politisyen gang yo, yo still, yo kontinye, yo la, yo la, y ap, ou konprann, yo bò kot mesye blan y ap di wi. Yo poko janm ka kòmsi kanpe nan kan peyi an. E jodi an la, moun ki ayisyen an, nou pa konnen l. Pou ki rezon? Bon, lè w gen yon peyi w ap pale kòmsi de fyète nasyonal, majorite senatè, prezidan ki genyen, lè madanm yo gwòs, yo voye l al fè pitit Ozetazini. Kòmsi elit yo menm, nèg ou genyen ki nan gwo mès, ki nan biznis yo, depi madanm yo ansent, yo voye l al fè pitit Etazini. Men m poko menm gen pwoblèm avèk klas boujwazi an, klas boujwazi an li menm, se diri y ap vann. Moun sa yo diri y ap vann. Yo pa renmen Ayiti, se kòb y ap fè sou do Ayiti. E tou, Leta pa kreye mwayen pou yo renmen Ayiti. Men m ta renmen nou fè yon ti reflechi. Pou nèg ou senatè de la Repiblik, ou depite, ou prezidan, ou minis, pou pitit ou, ou menm peyi a nan men w, lajan taks Leta nan men w, machin Leta nan men w, Leta peye kay ba ou, gen nèg senatè, depite yo, yo monte lwa pou lwa chak tan yo renouvle pou Leta ba yo kòb pou machin nèf, oubyen pou pakèt kòb machin epi avèk kay wi. Pandansetan pèp la li menm li pa gen kote pou l dòmi non, li pa ka fè 2 dola pa jou non. Epi nou di kòmsi gen jistis, nou di gen lalwa wi. Si te gen lalwa, politisyen ayisyen pa t dwe jwenn kòb nan men Leta non. Paske yo jwenn djòb wi, paske pèp la se djòb li bezwen wi. Non men lwa se gang yo ye. Yo monte lwa pou senatè avèk depite, de nèg ki fè kòb deja ki nan vòlè. Leta peye kay ba yo epi pèp la li menm li pa gen pwogram sosyal ki pou fè kay pou yo. Donk se konsa, epi sa ap kontinye konsa toujou la. Donk e, ay, nou bay kè plen mesye. Nou bay kè plen. Donk de tout fason mwen, m ap di nèg sa yo la, nan ti bagay ki pase a la, piga nou al fè bè, ale o sekou de popilasyon an. M te envite nou a la fratènite e m konnen nou p ap fè li. Men m ap di pèp ayisyen, m ap prepare yon dokimantè la a, m te gentan sa, non sa, m patisipe nan yon dokimantè ki fèt o Brezil sou pèp ayisyen an, men e pa de sa m ap pale. E m pral prepare yon bagay pou kanpay elektoral lan la, pou m bay pèp lan dikta kòman pou l al vote. M pa pral di w kiyès pou w vote non, men m pral fè w vote Ayiti. M pa nan gang, m pa nan pil moun k ap vin la o la. Gen yon seri de kandida ki deja pou mwen menm echwe. Paske nonb de tan yo te fè deyò, lè yo tounen sou tèren an, yo gon klas politik nan men yo ki divize, yo pa rive fè inite ladan l. Yo gon tisi sosyal ki genyen, tout moun yo te gen kont ansanm avè yo, yo pa rekonsilye. Donk gon seri de moun depi yo pral monte nan politik lan la, nou deja nan kouri, paske blan an konn kote pou l tann yo e Ayiti, sa se sou sa m pral debat. Blan an nan pwochen eleksyon ki fèt lan, si se Jovenel Moïse ki pase m pa n garanti l ap detripe peyi a. Men si se pa Jovenel Moïse, kèlkeswa lòt kandida ki la, m pral montre nou ki taktik blan an pral gen pou nou. E ou wè gon seri de lòt kandida, Guy Philippe, Gonayiv, pral tounen yon pyè dachopman e se la blan an pral detounen Ayiti. Paske nou pral kite Ayiti antre nan wout Lafrik lan, kote gon seri de nèg ki se revolisyonè yo ye, k ap kraze pwòp peyi yo. Donk, dosye Guy Philippe lan, si nèg ki gen pwoblèm ak Guy Philippe yo pa fè antant avè yo, pou nou siyen yon pak peyi sa a nan 5 a 10, 15, 20, 25 an k ap vini an, pou gè entèn pa fini avè l, m pa garanti Ayiti pa pral ankenn kote. Donk, mesye Jean Bertrand Aristide te gon devwa nan tounen l te tounen. Olye l t ap fè sanblan sa afè edikasyon l t ap regle, Aristide te dwe travay pou l te rekoud tisi lavalas la, pou l te rekoud tisi sosyete an, tout moun li te gen pwoblèm avè yo, pou l t al nan mea culpa, pou te evite ke si pouvwa ta tonbe nan men l pa aksidan, pou n pa gen menm pwoblèm 2004 yo. Paske blan se la l ap tann nou. Blan ap travay pou nou nan plan, nou menm n ap aji an ponpye. E lè l mete yon grenn pyon, nou soti la, l gen twò kote l pral pran pi devan. Nou panse lè blan te vle fè Jude Célestin pase an 2000, ki ane? 2011 nan eleksyon Martelly an. Lè l te aksepte Martelly, li pa t gen twò kote l ta pral pran Martelly. Li te konnen Martelly te sitwayen ameriken l te ye, wi. Donk li te konnen sa depi l peze l sou Martelly li t ap bon, wi. Donk ou wè jounen jodi an sa nou vle la, li vle nou Jovenel Moïse lan, nou n ap goumen pou li. Lòt pwochen gouvènman nou pral gen la, li gentan gon kat figi pou chak prezidan nou pral vote la. Donk m pral ede nou antisipe le tan pou nou wè kòman pou nou vote e kòman, si nou pa fè inite, kèlkeswa moun ki bon, e pa la pwoblèm nan ye a non. Se yon inite pou nou fè epi pou nou bloke blan. Depi nou pa ka fè inite pou nou wè taktik blan, nou echwe. Donk pwochen videyo m nan se sou sa l pral ye. Donk pèp ayisyen, solidarite nou ansanm avèk nou. N ap ede nou pale sou politik la, paske gen yon seri de nèg ki gen gwo doktora nan gwo inivèsite aletranje nan domèn politik lan. Pou mwen menm, nèg sa yo pa menm nan matènèl. Yo ta dwe chita pou y ap pran nòt nan men moun. Men lefètke tèt yo gwo, yo pa pran konsèy, se yo menm ki konseye pwòp tèt yo. Yo chita ap fè betiz epi y ap pase, kite tan yo ap pase menm.